Nou prezan devan pakè a la, e se yon dosye legliz. Pastè a vann legliz la sou moun yo, e se mwen ki te ba pastè a tè a, pastè a vann legliz la sou moun yo. Kounye a, e sa k fè m prezante la, pastè a voye manda ban mwen. Kòman vann legliz la? Li vann legliz la sou moun yo, moun yo pa konnen, se apre sa moun yo ap vin konnen ke misye vann legliz la. Ba kiyès li vann legliz la? M tande ba yon dyaspora l vann legliz la. Kounye a la, yo mande pou legliz la degèpi, kounye a la, pou yo fè kay sou tè a. E men menm m pa asepte sa, paske m t ap jere pou Léger, pou Pierre Léger. Mwen t ap jere pou Pierre Léger, m pa t vann tè bay, e ni m pa t ba pastè a papye. Ou di pastè a vann legliz la ak tout tè a? Ya, li vann legliz la. Ba kiyès li vann li, pou kisa l vann li? Ba yon prive l vann li. Li pa vann li ba misyon. Kounye a, yo mande moun yo pou yo degèpi, e pou yo pati sou tè a. Anviwon konbyen moun legliz sa a genyen? Bon, legliz la gen plizyè, men e pa tout moun yo vini, paske yo te fè yon pòsyon moun vini. Pou konbyen l vann li? Pou 60 000 dola ameriken. Li vann li ba yon dyaspora? Ba yon dyaspora. Li vann li ak tout moun yo? Non, yo vin mande moun yo pou yo degèpi. Kounye a menm m pa asepte, kòm se mwen ki bay tè a. Nou prezan la a, nou vin denonse sa k pase a. Wi. Pandan n ap fè jèn epi nou gade nou wè kamyon wòch vin vide, men nou pa konprann anyen e lè nou mande, yo di se vann li vann legliz la. Nou menm nou reprezante la pou nou konnen si legliz la ka vann ak si l pa ka vann. Paske depi an 2000 nou nan legliz la. Se nou menm ki ladan l. Legliz la gen 26 an depi l ap fonksyone. Konbyen zan? On legliz ki gen 26 an depi l ap fonksyone. Tout misyon ki pase pou yo ta pran responsablite pou misye ta bay legliz la, misye fè afè pa l, li regle afè pa l, enben sa k vin pase, misyon yo kòmsi yo vin bay vag, yo pa dakò paske pou fason misye kanpe, paske misye dèyè lajan l ap, li kanpe, li pa vin regle kesyon legliz. E sa k fè yo te ba misye espas la, se paske lè l t ap vin prezante a o premyeman, misye te vin prezante antanke legliz li t ap vin fè, se bagay Bondye. Enben, piske bagay Bondye, e yo te tande misye di l ap vin fè, enben, tout moun nan zòn nan dakò, e mesye Morel ki t ap di, ki t ap jere, li dakò asepte pou misye fè espas la pou moun adore Bondye. Enben, misye vin rive nan yon nivo, misye wè se vann pou l vann espas la. E pandan n ap adore, yo vin vann espas la. E lè n al nan ministè dè kilt pou misye, ministè dè kilt jije bagay la, li di konsa, misye pa gen dwa pou l vann legliz la. Paske yon legliz se yon byen kominotè li ye. Ou pa gen dwa pou vann li paske se pa yon byen prive l te ye. Se pa yon byen yon sèl moun. Si yon byen yon sèl moun li te ye, ou te ka vann li. Se yon byen tout yon ansanm moun li ye, se yon pèp li ye. Ou pa gen dwa vann li konsa. Alò, jodi a, nou prezan devan pakè, nou vin fè kisa? Alò, misye menm, misye voye manda ban nou. Misye voye manda ban nou, li pa wont, sanwont pou li, li voye manda ban nou. Ebyen, nou menm, nou vini, se rezon sa ki fè nou vin la, nou vin jije ansanm avèk misye. Kòman li rele? Ou pa pale. Li rele Mario Dasmy. Mario Dasmy. Dasmy? Wi, Mario Dasmy. Ki bò legliz sa ye? Legliz la li Kalafo. Alò nou menm, legliz la, espas tèren an pou n adore a, li pa ka vann paske se pa byen prive Mario l te ye. Men kòman nou konprann sa, pastè nèg vann legliz la? Li vann li, li vann li san pa di nou nan. Se gade n gade n ap adore epi wòch vide sou legliz la. Epi tou, mwen menm tou, daprè mwen prèt tou, daprè tou li te mèt tou, misye tou ti achte tou ansanm avèk kòb li, e te gentan plante yon legliz sou li, oubyen sou legliz kò l tou, la e l vin pa genyen dwa sou li, li ankò li vin byen kominote, byen kominote a li. Wi. Alò nou prezan devan pakè, nou vin revandike dwa nou? Wi, paske misye mennan li voye manda ban nou. Li voye manda ban nou epi l vann nou ankò, li mete nou nan lari. Li vann nou? Li vann nou. Bon li pa ban nou kote pou nou adore. An li vann legliz la ak tout? Nèt, ak tout nou menm. Li pa di nou anyen. E vann li vann nou. E menm li menm li pa janm kanpe pou l di nou sa. E moun k ap di nou. Se lè n gade nou wè wòch vide pandan n ap fè jèn. E lè a nou konnen misye vann legliz la. Sa k dwòl nan istwa, li entèdi sèvis fèt. Li pa vle nou fè sèvis. L ap dekonsantre nou pou nou pa adore pandan se tan n gentan konn sa l fè a. E nou menm tou, lè n al nan ministè, ministè di nou konsa, pa okipe misye, kontinye adore. Piga nou soti adore. Paske misye pa ka. N al nan ministè a pou li. Ministè a voye l pou l vin antann avè nou pou jodi a la l pa janm vini. Lè l wè sa twòp pou li kounye a l voye manda ban nou. Misye di e lajan pouvwa. E lajan pouvwa. Li di sa sa vle di. Kòman legliz sa te rele? Li rele Lafwa Apostolik. Men tanzantan visye a ba nou kalite l. Wi, tanzantan li gon maranata Chak misyon ki parèt. Chak misyon ki parèt, li fè yon defo epi yo chanje. Chak misyon ki parèt, li fè yon defo. Avan ke li mete nou deyò, li te di nou konsa nou pral fè yon sòt de kòmsi avèk yon misyon. Epi li fè nou konplete, nou tout konplete, nou bay lajan pou li al nan misyon an. Epi lè l vini sot nan misyon an, li di konsa gen bòn nouvèl. Li rele n nan telefòn, li di n e bòn nouvèl. Epoutan, lè l al nan misyon an, e afè pa l li te al jere. Lè li al jere afè pa l. Ah, nou pa konn dyaspora? Nou pa konn dyaspora, nou tè a pa pou li non. Se yon kote yo te ba li pou l te. Men kote l jwenn papye pou l vann li ba dyaspora? Menm nou menm nou pa konn. Li fè mèt Sensi fon papye ba li. Li fè mèt Sensi fon papye ba li. Paske Léger vini, Léger vini, li se fè chak moun se kado don son don. Sa ta vle di vi ke se legliz, se l dakò. Ou tande se Léger. Li di koko a, men wi, men epi li di se wi l dakò. Men legliz la li gen 26 an, men l dakò. Depi l ap fonksyone. Yon legliz ki gen 26 an depi l ap fonksyone, nou peye ladim. Kès nou, pa gen 1000 dola, pa gen 1000 dola nan kès nou. Nou peye ladim, nou ba yo fon. Legliz la, legliz la gen tranblemanntè tè te vin kraze legliz la, men legliz la ap rekonstwi la. Se lajan nou, se lajan pèp la, moun nan zòn nan ki kontribye ansanm avè nou. Ou konprann? Senatè Simon ap ap di la. Wi. Kounye a, kisa n ap mande la? N ap mande jistis. N ap mande jistis. Misye pa ka vann. Misye pa ka vann paske se pa byen prive li. N ap mande jistis. Misye pa ka vann legliz Bondye a. Yo ap mande jistis. Paske n ap redi lontan nan legliz la. Wi. Ladim, n ap peye ladim. N ap peye ladim. E n ap bay anvlòp chak mwa 1000 goud. Nenpòt sa k ap fèt, n ap kontribiye. Si n ap gade mezanmi, si n ap gade mezanmi nan kès la, misye kraze pa menm yon goud li pa kite. Li touche kòb la deja, kòb li vann li. Li touche kòb la gentan fini. Li fini? Kòman ou fè konnen l fini? Wi, sa ou fè, men fini. L ap konstwi ki achte bagay li fè biznis kòb la fini. Epi l ap konstwi lòt kote. L ap konstwi lòt kote. On granmoun li ye, li te li ye. Li pa mete nou kote kay li, l ap mete nou Gen, ou wè kote li a, gen lapli nou pa ka wè, tan nou se pitit nou ye, lapli nou adore, ou wè chak vandredi la dwat nou oblije nou adore. Menm si li mete nou deyò, nou oblije nou adore paske pitit Bondye nou, li kanpe tout bagay, lapli pa lapli n ap adore. Ah, nou pa ka antre legliz la la? Non, nou antre. E ministè dè kilt, e ministè dè kilt ki ban nou lòd pou nou antre. Nou adore san entèdiksyon. Nou adore. Li te voye misye pou l vin antann avè nou, li pa vini. Li pa vini. Yo mande.